Bonjou, bonswa la fami Sè Sen Lwi, kòman nou ye? Jodi a se yon plèzi pou nou kapab antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo nou pou jodi a se kote ke nou pral pale de 5 bagay ke mwen jwenn lakay mari m ke mwen apresye anpil. E se si yo mari m tou, li gen afè pa l ke l apresye lakay mwen. So, jodi a nou kontan e se yon plèzi piske m akonpanye avèk Lyon an. Videyo sa, sa va chofe au cœur. Ok, pou nou kòmanse videyo nou pou jodi a, si se pou la premye fwa ke ou tonbe sou chanèl la, ou lakay ou, se la famille Sœur Saint Louis, ou kapab abòne, pataje, like, kite yon kòmantè, se sèl fason ou kapab ankouraje nou a fè travay lan. Pou nou kòmanse, depi le jou ou m te antre an kominikasyon ansanm avèk mari m, jiskaske nou rive dans le lien du mariage, se ke gen anpil wi, men m triye 5 pou mwen vini pataje ansanm avèk nou. Premyeman, sa ki te choke m, ki te fè ti kè m bat fò, lè mesye a te rive sou mwen, se pa rapò avèk fason ke li te pale ansanm avèk mwen. Sa vle di, lè m reyalize ke li se yon òm ki vrèman konpreyansif, premyèman. Premye bagay m renmen kay madanm mwen depi lè m rankontre avè l, m te twouve l te yon fanm ki te vrèman espirityèl. Sa te vrèman fè m plezi paske m te toujou swete m jwenn yon fanm ki vrèman espirityèl, ki renmen legliz. Nou tande? Sa vle di ke mari m li menm li vrèman renmen devouman m pou mwen sèvi Bondye. E se si, se misyon nou, se rèv nou, se sèvi Bondye jiskaske n kite latè. Ok, dezyèmman, sa ke m renmen lakay mari m, li se yon òm ki vrèman pasyan. Ou tande pasyan? Oh! Gen de lè l konn di m, ou menm ou san pasyans wi! Ey, vrèman, sa vle di, se pa li menm sèlman, m jwenn plizyè, plizyè moun ki toujou ap di m san pasyans. Men, Dye fè gras, m rankontre yon òm ki vrèman pasyante. Dezyèm bagay. Dezyèm bagay mwen renmen kay madanm mwen, se ke li vrèman preokipe pou mwen. Sa vrèman enpòtan lè w gen yon fanm ki preokipe pou ou, ki toujou ap, ki toujou make sure e li pran tout ti swen, tout ti ka de sa w ap antreprann, li pran swen w byen, sa vrèman enpòtan. M vrèman renmen sa lakay li. Medam pran nòt wi. Moun k ap gade videyo yo la pran nòt wi. Sa vle di ke mari m li menm li vrèman apresye fason ke mwen preokipe de li, fason ke m toujou sousye, fason ke m toujou fè aske tout bagay byen mache. Ok. Pou mwen menm, twazyèm bagay ke m renmen lakay mari m, li se yon moun ki vrèman pasyone de mwen. M pa konnen si se de tout moun nan, men de mwen, li vrèman pasyone. Sa vle di, nan sans, e pa nan pa rapò avèk lanmou sèlman non, nan tout ti detay, mari m vrèman pasyone de mwen. Si m t ap pran yon egzanp tou kou, m sonje m gen yon kote m t ap al pase kèk jou, epi mari m te di konsa, fè tyen aske ou ranje tout ti bagay ou, tout ti valiz ou, tout, sa vle di, ou sòti, tyen aske tout bagay ou byen ranje, ou rantre, tyen aske tout bagay ou byen ranje, yon fason, lè w kite kote ou prale an, pou moun pa jwenn anyen pou yo repwoche w. Sa vle di nan sans, li demontre m ke li sansib, si tout fwa ke l ta tande yon moun ta site non m mal, sa vle di m santi ke li vrèman pasyone de mwen nan sans sa. Twazyèm bagay mwen renmen kay madanm mwen, e tout mesye yo renmen sa. Madanm mwen kwizine byen, li konn fè manje. Lè madanm mwen fè manje se koupe dwèt sa, m vrèman renmen, tout mesye yo renmen sa, medam chèche mete bagay sou nou paske mesye yo renmen ti bouch yo. Nou tande, Bondye fè se pa mwen k di yo non, ni se pa mwen k di l sa pou l vin di non, se li k chwazi. Sa vle di nou te chwazi fè videyo a konsa, li chwazi sa l ap di, mwen m chwazi sa m ap di. Sa vle di se sa m santi, se sa l santi k ap eksprime. Ok, katriyèm bagay ke mwen renmen lakay mari m, ou pa ta imajine mari m se yon moun ki toujou akonpanye m nan tout sa ke m ap fè anndan kay la. Ou pa ta imajine! Eyy sa! M te toujou reve sa, m te swete sa. E se si lè l t ap pale ansanm avèk mwen, m te toujou di l, mwen vle yon akonpanyan, mwen vle yon moun ki toujou la pou mwen. E se si m sonje nan yon konvèsasyon m te ansanm avè l, li te di, m ap toujou la pou ou. O, pawòl sa te choke m! E li fè prèv lan vrèman nan tout sans, nan tout ti detay, li pwouve m ke. sètènman ke l ap la pou mwen e se si m. Katriyèm bagay mwen renmen kay madanm mwen, se ke li renmen konvèsasyon. Sa vle di li renmen pou nou fè pwojè, li renmen pou nou pale de avni, li renmen kòmsi sa nou pral fè demen pou nou gentan mete l sou yon papye. Li renmen planifikasyon. Sa a mwen vrèman apresye l kay madanm mwen. Se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè lè w gen yon moun ki la pou avè w, ki toujou sou fè pwojè, tout sa nou pral fè, li toujou vle pale de li, li toujou vle kòmsi mete l preyokipe pou sa nou pral fè a, m vrèman renmen sa. M renmen sa anpil anpil. Ok, sa vle di la, se sur, nan tout sa ke w chèche yo, se tout sa ke w te swete. Wè. Ah bon. Ok, pou mwen menm pou m mete fen nan pati pa m lan, e senkyèm bagay ke m renmen lakay mari m, se ke non sèlman mari m li se yon moun ki sosyal e ti sòti l lan li p ap negosye l. Ti sòti l lan li p ap negosye l. Sa vle di, menm mwen k parese, mwen k pa sou sa, mwen k pa anvi, men li menm, vire tounen tande l di w bebe fò m mennen w sòti, fò n ta sòti, sa w panse si n ta planifye pou n sòti, sa vle di mari m toujou tyen aske li fè kè m kontan, li mennen m sòti, sa vle di, sa vrèman bon. E pa sèlman la spirityalite a sèlman, ni se pa sèlman kòmsi m ta di rete nan kay la fè manje, fè travay, fè tout bagay sa yo, men li tyen aske l fè kè m kontan petèt nan andwa e l toujou ap planifye, lè m ap di tèl bagay m ta renmen fè, li toujou ap di poze l ap fè yo, sa vle di nan sans li preyokipe de sòti li anpil, sa vle di se tout sa yo ke mwen menm m te chwazi pataje ansanm avèk nou ke m te jwenn lakay mari m. Pou mwen menm, si w te renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, avèk fiyanse w e ou menm cheri. Senkyèm bagay mwen renmen kay madanm mwen, mwen vrèman renmen, vrèman, vrèman, vrèman apresye, li se yon moun ki sosyal. Sa vle di, kote l rive, si l pou l pale an piblik, li pale, si pou l fè kèlke choz, sa vle di li pa timid, li vrèman, vrèman, vrèman galant. Sa vrèman, vrèman apresye sa kay madanm mwen. Sa vrèman se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Lè w gen yon moun ki sosyal, lè l ap pale, li pale byen. Sa vle di m vrèman renmen sa lakay li. Sa a se senkyèm lan. M te chwazi 5 sa yo, men gen anpil toujou wi. Nan lòt pwochèn videyo, m ap pote yo pou nou. E pou nou konnen ki jan de fanm mwen gen nan men m. Paske fanm sa a se yon fanm Bondye fè a de men pou mwen. Antouka, antouka, si w te renmen videyo a, pataje l a fiyanse w, pataje l a yon zanmi, yon fanmi, pou yo wè kòman de moun gen bon karakteristik lakay yo. Ok, mèsi. Alò, si w te rive jiske la, se byen. Pa bliye, sèl fason w ka ede nou fè travay sa, se kite yon kòmantè epi pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Vin, w ap tou aprann de nou tou, e konsa tou, n ap avanse. Ok, se te la famille, se Louis, nou espere ke n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye, si gen bagay ke mari m apresye lakay mwen, gen bagay m apresye lakay mari m, genyen tou nou pa renmen, ret branche. N ap pote yo pou ou. Tchaw tchaw.